Bon. Ay. Kòm pwovèb la toujou di nou, alò, pwovèb la di, pale mal se lapriyè jouda. But, alò se sa yo gen pou fè. Pale mal. But, poukisa yon moun chwazi pale moun mal? Pou sa w ap pale moun nan mal la, ou te ka genyen l pou li. Se jalouzi ki konn fè moun pale moun mal. Lè w egri. Ou pa renmen efò moun ap fè, but moun nan se yon moun li ye, ou menm jan avè w, pouki w pa fè efò olye ou chwazi chita pou w ap obsève efò moun nan ap fè epitou pou w vin rayi l? Efò l fè a, ou ka fè l tou. Moun nan gen dwa fè yon sakrifis nan vi l tou, ou la pou fè sakrifis tou, poukisa Bondye mete w sou latè? Se chak moun gen desten pa yo, chak moun gen yon bagay pou yo fè, pou yo satisfè tèt yo. But ou menm si w chwazi pandan ke m ap travay, se pale w ap pale. Lè m ap manje, se baye w ap baye. Lè m ap abiye, se fistrasyon k ap pran w. Se ou k mete tèt ou nan kondisyon an ki mele m. Dayè si m al travay, ou menm ou rete la gen travay, se chita w ap chita pou w ap gade sa m ap fè. Se nòmal ou p ap janm pwogrese. Tout tan w fè a, wè si m fè 5 èdtan, m ap travay wi. M ap fè 5 èdtan m ap travay, ou menm se 5 èdtan w ap fè, w ap veye m k ap travay. Ebyen, aprè 5 èdtan sa, yo ban m kòb pou 5 èdtan, m touche pou li. Men ou menm kisa w touche pou tan w lan? Pou tan w t ap obsève m nan, ou t ap veye sa m ap fè a, ou t ap mind people business, epitou aprè, kisa w touche pou li? Eske lè w ap fè tripotay ou gon salè yo ba ou, swa le mwa oubyen pa jou, oubyen pa è? Mwen m pa konn poukisa moun ap pale moun mal, ki enterè w jwenn nan sa? Ki sa w jwenn? Ou de, ban m di w, ou sipoze ap fè yon bagay nan vi pou l rantab. W ap fè sa pou w ka jwenn sa. But m pa wè poukisa yon moun ap fè tripotay veye afè moun, so pale moun mal, so èske w jwenn lajan nan sa? Ok menm lè se pa ta lajan, ok kisa w jwenn? Lajan se pa, lajan pa tout bagay. Kisa w jwenn? Kisa w jwenn nan veye afè moun? Kisa w jwenn? Èske yo ba ou? Mwen menm, m al travay. Yon lòt moun al travay. Li travay pou l jwenn yon ti salè lan mwa. But ou menm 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 menm, ou fè tout tan sa w ap veye afè moun. W ap veye vwazinaj sa l ap fè. W ap veye moun sa y ap fè. Ou menm èske yo touche ou touche pou sa? Ou pa gen kòb ou touche pou sa. But mwen m pa wè pou kisa yon moun fè tripotay. Pou mwen menm, èske tripotay se pa yon maladi? Wi tripotay se yon maladi. Paske depi w ap pran tan w ap veye afè moun, ou pral rayi moun tou. Ki efò w pral fè? Se sa fè gen de moun depi w wè yo ap yo gen yon ti mwayen, yo pa rete nan zòn yo te yo te leve. Se vre. Lè w ap fè kòb pa ret nan zòn ou te leve. Pase pa ret kote moun ou gen kòb, pa ret kote moun ki pa gen kòb. W ap yon menas pou yo. Pa ret kote yo paske yo pap kontan wè konsa. Se pa ti nèg alta delira hein pou yo gentan enteresan tou wi. Ou pa gen anyen avè yo non. Ou di yo bonjou yo pap reponn. Paske yo pa kontan. Poukisa k fè yo pa kontan? Paske w ap fè efò. But yo menm yo ka fè efò a tou. But se konsa yo ye. Se konsa yo ye. Yo toujou bat pou yo toujou bat pou rayi moun pou yon bagay moun nan redi pou l genyen pandan ke yo menm yo pa vle al redi. Jalouzi toujou ap pran yo. Ou gon tenis, se travay w travay pou w achte tenis lan. Yo menm poukisa yo pa al travay tou pou yo achte tenis lan tou. Mwen m pa ka rayi moun vre, m pa ka rayi moun. Dayè, moun k ap fè efò, pa ka rayi moun. Moun k ap fè efò al travay pa ka rayi moun. Paske se lè w, sa w konnen k fè w pral rayi moun nan. Se paske w pa fè efò a tèt ou wi. Ou pa teni kont se ou menm ki foure tèt ou nan twou sa. Ou foure tèt ou nan yon bagay ke ou pa, ou pa, kòmsi ou pa gon enterè ladan l. Ki pa fè w manje ladan l, ki pa fè w met rad ladan l, se tripotay. Tripotay p ap fè w gen rad, tripotay p ap ba w manje. Okontrè se bouch ou l fè fè blanch. Se grangou l fè w grangou. Konprann? Se grangou l fè w grangou. Se konsa. Mwen menm toujou di nou sa, sispann veye afè moun, veye afè pa nou. Veye afè pa nou. E le pli souvan lè w ap veye afè moun konsa, ou pa wè, ou pa wè sa k ap rive w non. Ou wè lè moun ap veye sa k ap mache ka moun, afè pa yo pa janm ka mache byen. Se nòmal, paske ou pran tout tan w, w ap veye moun nan. Djòb sekirite, se djòb m pa t ap janm fè lan vi m. M pa janm vle sekirite, paske se yon djòb veye l ye. M vin pa wè tèt mwen. M pa wè tèt mwen, se afè moun m ap veye. Lè sa m pa ka wè tèt mwen, se veye m ap veye yon bagay pou yon moun. Tripotay la menm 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 bòt sekirite a bòt li fè yon djòb. Y ap peye l men tripotay la èske yo peye l? Mwen m pa wè poukisa yon moun fè tripotay, yon bagay w pap antre kòb ladan l. Si tripotay te peye m t ap m se pi gwo tripotay ki t ap egziste. But ki lajan, ki garanti ki gen lan fè tripotay? Dayè se yon bagay ki pa menm ban m tan pou m menm benyen menm, pou m menm bwose dan m menm. Ebyen, lè w ap fè tripotay ou pa ka bwose dan w, pase fò w kouri leve, ou pa ka al benyen, pase fò w kouri leve nan kabann nan pou al gade sa k ap pase nan vwazinaj. Kote w ka bwose dan w, kote w ka, kote w sa w ka fè? Ou pa ka fè anyen. Mache santi fò, pa bwose dan, move, movèz alèn, tout bagay sa yo. Se tripotay toujou genyen yo. Ou konprann sa vle di yo pa gen tan pou yo fè, paske si w pa vle benyen, w ap mache gon move sant sou ou, padon. Padon Facebook YouTube, w ap gon move sant sou ou. Pase w ap veye afè moun, ou pa gen tan pou w bwose dan w. Kòman pou w pa ka gen, pa gen movèz alèn? Ou pa gen tan pou w benyen. Kòman ou pa fè mache santi fò? Paske w ap fè tripotay. Se pa veye afè moun, veye afè pa w. Lè sa, w ap konnen sa pou w fè pou tèt ou. Le jou ou di w p ap fè tripotay ankò, w ap mache santi bon. W ap mache san bouch ou pa gen movèz alèn paske w ap bwose dan w. Gen moun ki pa gen tan pou yo menm bese pou yo fè twalèt yo. Sitou pou medam yo. Mesye yo menm pa gen tan pou yo menm benyen menm. Sa vle di wè se wè yon kondisyon mete tèt ou. Sa vle di tout moun gen tan wè kòmsi w se yon moun. Gen anpil moun ou wè konsa e pa fòt yo. Se afè moun y ap regle. E pa joure m ap joure men but mwen di sa konsa se afè moun y ap regle. Pa veye afè moun, veye afè pa w, konprann? Just relax ou. Just rete nan pozisyon w, ok? Gade tout moun veye afè pa w, pa veye moun. Pase pandan ke w ap veye moun nan, se plis efò moun nan ap fè. W ap veye moun nan, se plis efò l ap fè pou tèt li. Se vre moun nan gen dwa gon yon bagay ki rive l. But, ki moun ki pa gon bagay ki rive w lan vi w? Tout moun gon malè k pou rive w, but kanmenm se yon leson w ap tire ladan l. Men mwen menm pandan ke m tonbe, m ap aprann pou m leve. W ap griyen dan w ap fè tripotay sou mwen, w ap ri m k ap aprann pou m leve, mwen menm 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 kisa w ap aprann de sa w ap fè a? Ou pa konsyan. Ou pa menm konsyan de tèt ou lan yon kote w ye, se veye w ap veye afè moun, dan w pa bwose, ou pa benyen epi tou w ap bay. Sa vle di mwen menm lè m tonbe mwen menm mwen konsyan pou m leve, pou m mache, men ou menm pandan ke w ap ri m nan k ap leve a, se aprann m ap aprann de sa w a pou m pa tonbe ankò. Men ou menm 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 kisa w aprann de vou? Ou pa gen anyen w aprann de vou. Sèlman tripotay la ou pa menm aprann. Si w te konn sa tripotay te konn fè moun, nan kondisyon l mete w fò w pa ka foubi dan w le maten, fò w leve ou pa benyen w ap mache santi fò sou moun, lè sa m rete kwè ou t ap pran konsyans, m rete kwè w t ap aprann. Ou pa aprann de eta w, kòman, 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 kòman mwen menm. Mwen m aprann de eta m, si m tonbe m aprann pou m leve. But, m pa manyen pipo biznis. Ok? Tout moun, regle afè pa w, pa regle biznis moun, pase chak moun gen afè pa yo pou regle. Ou menm, regle afè pa w.